kite ekip mafya a depate Jovenel, yo ranplase l ak Ariel. Epi, Ariel li menm, kòm yo itilize l kòm kriminèl nan lanmò Jovenel, yo pran li pou yon poupe twèl, yon maryonèt ki gen yon tanperaman malonèt ak yon karaktè sinik, kawotik. Se tout bagay sa yo ki fè pèp ayisyen an endinye, moun yo vin fou tout lasent jounen, Ayisyen bije ap kouri pati, kite Ayiti, Ayisyen an endinye, moun yo vin fou tout lasent jounen, Ayisyen bije ap kouri pati, kite Ayiti, Ayisyen an endinye, moun yo vin fou tout lasent jounen, Ayisyen bije ap kouri pati, kite Ayiti, Ayisyen an endinye, moun yo vin fou tout lasent jounen, Ayisyen bije ap kouri pati, kite Ayiti, Ayisyen an endinye, moun yo vin fou tout lasent jounen, Ayisyen bije ap kouri pati, kite Ayiti, Ayisyen an endinye, moun yo vin fou tout lasent jounen, Ayisyen bije ap kouri pati, kite Ayiti pou al drive kay vwazen, al pran imilyasyon anba bouch moun nan lòt peyi. Kouman w imajine, ou grandi sou menm katye ak yon jenn gason parèy ou, ou manje bwè ansanm ak li, epi yon bon jou, san w pa fè l anyen, swa li planifye pou kidnape w, swa li anvayi w ak kout bal. E si w pa kouri pati, w ap mouri. Tout sa rive la paske anpil nan dirijan nou yo se tyoul, se esklav loksidan. Kidonk, kèlkeswa sa sa koute, se pou nou rete mobilize, pou nou rele chalbare dèyè politik neyoliberal la ki anpeche nou konstwi yon nouvo peyi, yon peyi kote ti Ayisyen an santi l ap viv, yon peyi ak yon nasyon moun ki renmen peyi a, ki ka mouri pou li. Ayisyen vin pa renmen Ayiti, e se yon plan laboujwazi ki drese Ayisyen kont Ayiti. Nanpwen anyen Ayiti ap fè pou Ayisyen sèvi peyi a ak tout kè. Se toujou de twa grenn Ayisyen ki sipòte Ayiti nan batay pou konstwi lavi nan traka ak peripesi. M ba w garanti, se paske se loksidan ki dèyè mach sa a ki fè w wè tout Ayisyen yo, yo leve kanpe tout kote nan lemonn san yo pa konn kote yo prale. Kite w te wè se te yon pwojè pou nou te konstwi yon gwo lopital nan chak depatman. Ou pa t ap jwenn yon flonn pwotestan konsa leve kanpe pou al kontribye. Gade depi tann dat Patrice Dumont, li di ann met ansanm pou nou bay peyi a yon gwo stad. Ou pa janm jwenn yon gwoupman pwotestan ki rasanble lajan nan dim nan legliz pou pote kole. Si tout Ayisyen sa yo ki te leve kanpe al mache nan yon souf pou Ayiti ta di y ap met ansanm pou yo reyòganize lavi nan peyi a, Repiblik Dominikèn pa t ap gen tan pou yo fè regadan ak Ayisyen k ap kouri pou move lavi. Ayisyen t ap sispann pran kanntè pou al mouri nan fon lanmè. Ayisyen t ap sispann al mouri nan rak bwa Chili. Ayisyen t ap sispann al pran imilyasyon anba pon Tegzas lè militè ak polis meriken fin lanse yo nan kòd, fè chwal galope sou yo, fè dlo bwote yo, al lage yo nan antonwa lanmò. Se pa mach an blan k ap fè Ayiti reprann kab li. Se pa lapriyè k ap sove peyi a. Se zam lagè pou loksidan sispann kite legliz, boujwa komèsan distribye nan tout peyi a. Se 5 fanmi yo pou nou mande renegosye lavi nan peyi Dayiti. Se pa ni yon zak rasis, ni rayisman. Paske si gen pou rasis mezanmi, se 5 fanmi sa yo ki kidnape peyi a, ki fin piye peyi a, k ap fè rasis e ki rayi nou. Si yo pa vle renegosye pou lavi miyò ak nou, piske yo deja sou bout tè Papa Desalin te mouri kite pou nou an, se pou nou mande yo, nan ki depatman yo fèt nan peyi a? Ki pye bwa ki plante sou kòd lonbrit yo? Nan ki bitasyon nan peyi a kòd lonbrit yo antere? Sispann anmègde Papa Bondye nan lapriyè tout lasent jounen. Se pil richès nou yo, pil lò nou yo, Lafrans ak blan meriken te vin vòlò pou nou mande yo pou yo remèt nou. Se responsab peyi yo pou nou egzije sispann vòlò, sispann bay loksidan okazyon pou mete pye sou kou nou atravè yon dal anbasadè raketè ki fòme Kò Gwoup ki se yon kò votou fewòs. Nan pwen Kò Gwoup Monreyal ak Lafrans. Alòs, sispann pran pèp ayisyen pou ti bwa, sispann pase Ayiti nan watè, sispann anmègde bounda Papa Bondye nan lapriyè tout lasent jounen pou Ayiti chanje, paske c'est la justice qui élève une nation, ce n'est pas la prière. Amwalay.